Kristòf Kolon, kilè l te dekouvri Ayiti? Ok, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jan n ap gade a, se Jacmel Best Show ki rive lakay ou. E nou gon bèl ti avè nou la, nou pral poze de twa kesyon. Nou avèk kiyès nan show a la? Bonswa, nou ansanm avèk Farah. Farah? Wi. Bon, Farah, èske ou prè pou kesyon ke m pral poze yo? Wi, mwen panse m prè pou kesyon. Ok, Farah. Bon, mesye Farah, sa rive w deja e ou jwenn fanm konsa avè w? Wi, sa bouke rive deja. E kòman eksperyans la te ye? Woy tande koze! Se yon moman ke mwen t al nan kanaval epi mwen te rankontre yon demwazèl. Li te rele m, mwen m te panse se kèk enfo li te bezwen de mwen. Epi lè m al kote l, li di èske m pa gen mennaj, li kòmanse nan kesyon pale kòmsi lè yon gason ap koze a yon fi. Li kòmanse kesyone m epi mwen m ap reponn. Ok, e ou al kote l, kòman sa te pase? Lè m al kote l, li eksplike m kijan mwen bèl, kijan m anfòm. So, mwen te kwè ladan l, men m panse se pa t pou anyen serye ke l t ap eksplike m. Men lè mwen rive kote l, se pawòl fi a gason ke l te mande m si m ap ka madanm li. Ok, ban m di w, lè ke l te fè sa, kòman sa te rive sou ou menm? Bon, sa te vrèman ebranle m paske malgre m konnen sitiyasyon sa konn rive deja, men m pa t panse si l te ka rive m. Ok, sa vle di ke ou, sa pa t fè w ni cho ni frèt? Non, sa pa t fè m ni cho ni frèt paske m konn tande sa deja. Dakò, n ap pase yon lòt kesyon, Farah. Farah, e, èske w ka di m, Kristòf Kolon, kilè l te dekouvri Ayiti? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. An 1804. Ou rapid ou menm. Ou pa fè sa ankò non. 1804. Non, se pa sa li ye. N ap pase a yon lòt kesyon. Ou rate. Jimmy Promo. Ok. E Farah, ou konn Sitadèl la, pa vre? Non. Jimmy Promo. Ou pa konn Sitadèl la Fèyè? M pa vrèman etidye istwa. Se pa vre. Jimmy Promo. Kòmsi ou pa vrèman fò nan istwa. Non. Ok Farah, n ap pase yon lòt kesyon kòm m gentan wè kesyon sa yo ou pa twò use yo. Ok Farah. Ok. Rèd, rèd, rèd. Si sa ta rive e yon fi parèy ou, kòmsi ki pa nan menm mond avè w, ta pwopoze w 15 000 dola pou, e, kòman yo di bagay la, pou fè sèks avè l, w ap fè l? Non, mwen p ap fè sa. Se sèl ide ke mwen pa janm gen nan tèt mwen pou m renmen ak yon fi parèy mwen. 15 000 dola e sa? Non, ditou pa. Lajan pa ka fè m fè tout. Sa vle di 15 000 dola pa ka fè w mache? Non. Menm ke w ta jwenn yon vwayaj tou? Men sa yo p ap ebranle m paske se pa tout bagay mwen pral fè pou lajan. E se pa tout bagay tou m pral fè pou vwayaj tou. Ok, sa vle di Farah poko janm pase fi nan vi l? Non. Bravo pou sa. Bat bravo pou sa, nou bat bravo. Bat bravo. Ok, n ap.